pa m se Dimanche Nelson. Sou non koni, tout moun konnen m sou non Ti Papa. Sa vle di, n ap fonksyone nan zòn kote nou te fèt, nou leve. Jounen jodi a la, nou ekate nou de zòn sa yo. Pakèt ti jèn gason, ti jèn fi, pakèt granmoun nou leve nan men yo. Jounen jodi a, nou ekate nou de moun sa yo. Tankou demwazèl sa ki nan men nou la. Demwazèl sa, li fè plizyè jou l ap joure nou, l ap di nou betiz, l ap di l ap met dife sou cha, l ap di l ap tiye polisye, l ap fè pakèt bagay. Anndan Chicago li te ye a nèg yo menm. Li fè pakèt bagay a nèg yo anndan Chicago avè nou. Tankou lè m di avè nou an, n ap goumen kont nèg yo, tire boutèy, tire wòch, tout sòt, bon, tout lòt bagay ki gen yo nèt. Nou te kwè pou nou te fè yo, men gen ankadreman nou pa jwenn. Demwazèl sa a vin arive soti tèt li, e bon Bondye ki mete l deyò, nou vin arive kwaze l. Nou pran l, mete l anndan yon kay, kesyone l. Tout sa l te di nou oparavan yo, tout nèt te klè. Li te gentan di nou l ap fonksyone ak gang, l ap fonksyone ak chimè. Li fè plizyè jou nan Chicago a, li sou kont chimè, li sou kont gang. E nou vin resi pran l. Wè jounen jodi, samdi 8 mas la la, sa ka ba l anviwon 3, 4 oubyen 5 jou depi l nan men nou. E nan moman sa la, li vin mete l tankou yon moun ki egare, yon moun ki pa tèm. Men wè nou menm, nou se yon gwoup jèn. Nou gen avni. Nou te gentan konn fè yon pakèt bagay anvan nou te vin ap fè sa n ap fè a la. Men domaj, yon sistèm ki kowonpi, ki te vin ap fè sa k pa bon, sa k òlalwa. Nou menm nou te di nou p ap janm antre nan sa yo. Nou te chwazi kanpe kont sistèm nan. Gen plizyè moun n abitye pran. Nou lage yo, nou pa fè anyen avè yo. Nou konn pran, abitye pran jèn fi, nou pa vyole yo, nou ba yo manje, nou ba yo bwè, fè tout sa pou nou fè pou yo nèt. Aprè yon nonb de tan nou lage yo, nou di yo al jwenn fanmi yo. Nou wè demwazèl sa, n ap lage l, nou p ap fè l anyen. Ou konn sa k fè nou pa lage l pou l ale pou kò l? Paske li gentan kapte vizaj nou tout nèt. E gen de polisye ki vin ba l vizit, li kapte vizaj yo tou. E an kachèt, l ap di nou, wi, li konn wè polisye sa swa nan blende, oubyen swa ap fè pye sòl. Nou pa vle pou lè nou lage l, pou l ale, pou l al met lavi polisye sa yo an danje, plis ke jan yo vin an danje a, e nou menm tou, pou l pa vin pyeje nou nan yon sans. Depi lè l nan men nou an, li nan yon chanm pou kò l, li manje, li bwè, li benyen, li met rad, li fè tout sa l vle nèt. Poko janm gen yon polisye oubyen yon sivil, oubyen m pa konnen èvè moun k ap fonksyone sou katye n ap fonksyone a, ki menm parèt pou fè yon dyalòg anplis avè l. Sèlman nou kenbe l, nou ba l manje, nou ba l bwè, nou fè l fonksyone tout jan pou l fonksyone. Men nou pa pran fi nan men l, nou pa ba l tiz, gen de blag nou pa fè avè l, gen de dyalòg nou pa fè avè l. Nou wè jounen jodi a, nou pa chwazi tiye moun nan depi nou gentan kenbe l, depi nou gentan pran l nan teritwa pa nou an, nou p ap tiye l, nou p ap fè vyolans sou li, n ap chwazi remèt li a DGPNH la. N ap chwazi remèt li avèk lapolis. Sa n ap fè a e nou konnen l. Lòt moun pa konnen l. Mwen menm, m chwazi fè sa yon lòt fwa ankò. Apre tout kritik y ap ban m, apre tout kritik y ap bay moun k ap fonksyone avè nou yo, m chwazi fè sa yon lòt fwa. Paske nou menm nou di, nou pa t fèt pou nou kowonpi, nou pa t fèt pou nou vòlè, nou pa t fèt pou nou fè abi, gen de bagay nou pa t fèt pou nou fè yo. Men toutotan sosyal egziste, n ap toujou fè sosyal. Sosyal n ap fè, sosyal. Toutotan sosyal egziste, n ap toujou fè sosyal. On moun ou ka pran nou pou nenpòt sa w vle. Ou ka fè èvè kòmantè w vle anba yon videyo. Men pa bliye, ou deside, se pa sa k travay la. E lè tout moun ki konn sa nou vo yo, e lè Bondye konnen ki travay li voye nou vin fè a, lè l deside kont nou, e lè sa.